M ap pran JDB. Nou nan Kedou Air. Yeah. Tout sa m ap defann se fanm mwen de JDB. Bon, pa m respekte. Echo 609. C'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres. N ap tcheke, n ap tcheke. K2 Air, K2 Air. E nan Los Frailes. Los Frailes 11. E fon ti ouvè m vre. Los Frailes 11. Ke nou menm nou konnen l deja. K2 Air li menm ban nou sòti. Ban nou sòti pou nou ka wè l. Men antre a. Men ni. E nou nan Repiblik Dominikèn jounen jodi 2 desanm 2021 an. Jodi an se Open Night, Open, Open avèk K2 Air Studio. Woy! Ke nou tout konnen l deja. E Echo 609 li menm, e c'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres. Nou menm, nou souvan renmen di l, depi w wè ke nou nan K2 Air la, e ou menm ki bezwen jodi an, se Open Night la, gon gran e espesyal rabè ke nou tout konnen l, pi gran studio ke nou menm nou toujou di l ki egziste nan Repiblik Dominikèn, ke ou menm ou kapab vini pou vin fè zong tout sa w bezwen. A note ke w ap vin fè tout sa ki ap nan nesesite w. Nou menm, n ap di w li deja. E jan nou toujou renmen di l, Echo 509 li menm, nou la nan K2 Air. Wè n ap pede di l K2 Air, K2 Air, K2 Air, K2 Air, K2 Air. S on bèl air vrèman. S on bèl air. E m plis renmen kòmsi like pou moun yo gade espas lan tou. Men ni. Pou moun yo gade espas lan tou. Pou moun yo gade espas lan tou. Paske fòk moun yo gade espas lan tou. Fòk moun yo gade espas lan tou. Men ni e ou nan K2 Air. E jan nou menm nou toujou renmen di l, nou renmen di l nan K2 Air w ap jwenn tout sa w bezwen. A note ke nou la, nou live nan Repiblik Dominikèn, nou souvan di ou menm nou pa renmen fè difamasyon pou pyès moun, se moun nan k pou fa fè l avèk vwa pa l, epi pran responsabilite l. Nan K2 Air w ap jwenn tout sèvis ki genyen pou fè zong, pou genyen e pou vin seche tèt la, pou vin fè tout sa w bezwen. E bon, gen twòp sèvis wi, m pa ka di plis. E men ni K2 Air, K2, K2, K2 Air, sa vle di ke ki kote air pa w ye? Se sa K2 Air vle di. Ki kote, wi. E tout kote se miwa wi mezanmi. Se sa k K2 Air la. Tout kote se miwa nan K2 Air, men ni, men pwodui yo. E m panse ke jounen jodi an, se e Open Night lan, n ap pale, n ap, epi n ap fè w viv imaj. M fè w sòti. Wouch! Woy, e, mwen menm, de, woy, e, n ap fè w viv imaj K2 Air, K2 Air nan Repiblik Dominikèn. A note ke li bò kote Di Rio a, Fat Food. E tou prè Olean, Los Frailes e Once. N ap di tout moun nan Repiblik Dominikèn, jounen jodi 2 desanm 2021 an, K2 Air, K2 Air se Papi G avèk J Jim, Jeff Square ki fè m vin la jodi an, paske se l'Echo 609, Echo 609, c'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres. Nou nan K2 Air, men ni, men ni, n ap fè w viv imaj lan, men ni K2 Air. E w ap tou pwofite gade nimewo a, ke ou menm, si w bezwen nenpòt sèvis, si w bezwen vin fè kò w bèl, si w bezwen fè zong ou bèl, vini nan K2 Air, Echo 509, c'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres, jan n toujou di l lan. Si w bezwen penyen, si w bezwen bon pafen, si w bezwen kòmsi bèl bwason, men yo lave tèt, yo mete koulè, yo fè akrilik, yo fè, yo trese, yo fè manicure, pedicure, yo mete zong, epi si w bezwen vin pestile, vin postile kòmsi pou kapab mete, jan yo di bagay sa ankò, se pelikula, e a note ke grèf, grèf, tout sa yo nèt, vestido, woy, yo vann rad, pafen, woy, a bon. Ah! Ebyen, m ta swete ke nou menm, bèl wòb, bèl sandal, bèl soulye, tout sa w bezwen vin trese tèt ou. Epi vin pran lang anglè, fransè, espanyòl nan K2R, nan Repiblik Dominikèn. Bon, m santi m alèz la. Paske la m lakay mwen la, men ni K2R. Men ni K2R. Bò kote Di Rio Fast Food. W ap jwenn K2R. Nou menm Eko 509. E c'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres. E n ap ba w imaj, n ap fè w viv imaj, e fè w viv son. E mi yon trezò Adrien, ¿qué lo que? Tranquilo. Espérate. E, wi, e, m pa wè kisa pou m ta di ankò. Depi w vini la, vin fè zong ou, vin bwè bwason w, tout sa k bichè w la, w ap jwenn Blue Gal, w ap jwenn, ah, m pa wè sa m ta di ankò non. E, se K2R li ye tonton. Salon de Belleza, K2R, Mujer y Hombre, K2R, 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 kote R pa w ye, wouch, n ap di, Eko 509, c'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres. Merci. K2R.